Akumaya Techno TV. Bonjou, bonswa tout moun. Deja nou salye w, nou di w byenveni sou kanal YouTube sa ki se Akumaya Techno TV. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou w ki trè enpòtan e ki vrèman enteresan tou. Men jis avan ke nou kontinye avèk videyo sa, si se pou la premye fwa ke w vini sou kanal YouTube sa, n ap mande w pou abòne avèk kanal YouTube la, kite yon kòmantè pou nou, ba nou yon like. Se sèl fason ou kapab sipòte travay sa. Byen nòmalman jodi a nou vin montre w kòman e kijan ou ap kapab retire dezyèm 10 pousan pa w la ki nan AFEP ke ou ye a. Pa bliye ke nou te fè yon premye videyo deja pou nou te montre w kòman e kijan ou ap kapab retire premye 10 pousan an. Enben jodi a nou vin montre w kòman e kijan ou ap kapab retire dezyèm 10 pousan nan AFEP ke ou ye a. Deja si w renmen ide sa a, n ap mande w pou abòne avèk kanal YouTube la, kite yon kòmantè pou nou, ba nou yon like, se sèl fason ou kapab sipòte travay sa. Rete konekte avèk nou, n ap tounen apre poz la. Byen nòmalman nou retounen trè rapid apre poz la, jan ke nou te anonse w li deja. Jodi a nou vin montre w kòman e kijan ou ap kapab retire dezyèm 10 pousan pa w la nan AFEP ke ou ye a. Pou fè sa, ou prale sou Google ki nan telefòn ou an, ou ap klike sou Google. Lè w fin klike sou Google, l ap ouvri ba ou konsa, ou prale nan ba de rechèch la, ou ap klike sou li. Lè w rive nan ba de rechèch la, ou ap ekri AFEP ke ou ye a. Nou menm nou nan AFP, nou menm nou nan AFEP Plante Vital, n ap klike sou AFEP Plante Vital. Yon fwa ke nou fin klike sou li epi li ouvri ba nou konsa, epi la n ap klike kote w wè ki make Retiro del 10% AFP Plante Vital epi nou klike sou li. Yon fwa ke ou fin klike sou li epi li ouvri paj AFP Plante Vital la ba ou konsa. La ou wè premye a di w nou se yon La ou wè l parèt 2 opsyon ba ou, yon premye avèk yon dezyèm. Sa vle di nou te gentan retire yon premye deja, epi n ap seleksyone dezyèm nan ki vle di ke nou pral retire yon dezyèm 10 pousan ankò, epi nou klike sou dezyèm nan. Yon fwa ke ou fin klike sou li, l ap ouvè 3 opsyon sa yo ba ou konsa. Premye opsyon sa se pou ou menm k ap viv nan peyi Chili, ki Chili, ki toujou kontinye ap viv nan Chili, w ap klike sou premye opsyon an. Si e sèlman si ou toujou ap viv Chili. Men, si ou p ap viv Chili, w ap klike sou lòt opsyon, sou twazyèm opsyon an, ki se opsyon pa w la. Si e sèlman si ou p ap viv Chili. Men, ou menm k ap viv Chili, n ap montre w kòman e kijan w ap kapab retire dezyèm 10 pousan pa w la. Trè fasil. Premye sa w ap fè, w ap klike la sou premye opsyon kote ki di Estoy en Chile epi w klike sou li. Yon fwa ke w fin klike sou li epi li ouvè 3 opsyon sa yo ba w ki di w avec RUT ou. Si se avec RUT ou ke w ap fè l, w ap selek, w ap toujou, w ap tou kite l kote ki make sélectionner con mi RUT, epi w ap kite l tou seleksyone, epi w ap prale, w ap desann, epi w ap klike sou RUT anba la, ou pral mete nimewo RUT ou, w ap klike la. Lè w fin mete nimewo RUT la, epi w ap desann la, ou pral mete nimewo seri a. Nan kanè w la, ou pral make nimewo dokiman, epi w klike sou li pou w mete l. Yon fwa ke w fin mete nimewo seri a, epi w ap desann, ou pral mete, ou pral konfime nimewo seri a ankò. Epi w ap kontinye desann konsa. Lè w rive la, w ap wè l ba ou 2 opsyon. 2 opsyon sa yo, fè kòmsi ou pa wè si premye opsyon an te egziste. Fè kòmsi ou pa wè premye opsyon an ditou. Epi w ap jis klike sou dezyèm opsyon sa kote w wè ki di non, epi w ap klike sou li. Lè w rive la epi w ap klike la kote ki make verifye, yo pral verifye si ou fè pati AFP Plante Vital epi w klike sou li. Yon fwa ke ou fin klike sou li, ouvri paj la ba yo konsa. La, yo tou di w ke ou fè pati AFP Plante Vital. Ou konnen deja, ou gen tout done w ki anrejistre nan AFP Plante Vital. La, li tou di w èske w ap toujou itilize, èske w ap toujou itilize menm done ke ou gen nan AFP Plante Vital la. Si w ap toujou itilize menm done yo, w ap klike sou premye opsyon sa. Si w p ap itilize menm done yo, w ap klike sou dezyèm opsyon an. Ou menm si w ta vle, ou menm tou si w ta vle gen plis konfyans avèk done ke w gen nan AFP Plante Vital yo, si w pa t chanje yo. Si e sèlman si ou te chanje kèk done, oubyen ou te chanje nimewo telefòn, ou te chanje kont email, ou te chanje adrès, tout se sa, ou ka toujou klike sou dezyèm opsyon sa pou ka remete lòt done ke ou genyen de nouvo yo. Si w toujou ap itilize menm done yo ki pa yon pwoblèm, epi w ap just klike sou premye sa ki di wi w ap itilize menm done yo, w ap klike la sou premye a. Yon fwa ke ou fin klike sou li, epi la, li tou di w ke w ap retire yon montan maksimòm, w ap wè l tou seleksyone, w ap klike l sou li, w ap kite l sou li. Si e sèlman si ou pa ta wè l seleksyone l, w ap seleksyone l ou menm. Epi w ap kontinye desann. Lè w rive la, fè kòmsi ou pa wè si premye opsyon an te egziste toujou. La yo mande w si w gen dèt nan pansyon alimantè. W ap di non. Si e sèlman si ou ta twonpe, ou ta klike sou premye opsyon sa a, tramite w la pral pran plis tan. E yo ka menm rechasa w tou. La a, w ap klike sou dezyèm opsyon an ki di non. Epi la w ap koche ti kare sa yo. Epi w koche sa ankò. Epi la ou klike sou konfime. Yon fwa ke w fin klike sou li, epi la li ouvri dènye paj la ba ou, epi pou kapab voye demann ou a ale. Epi w ap just klike la nan opsyon sa kote k make Enviar solicitud, epi w ap klike sou li. Yon fwa ke w fin klike sou dènye opsyon sa, epi li di w listo, tramite w la fini deja, epi w ap tann nan maksimòm 4 jou, y ap voye yon repons ba ou sou kont email ou, oubyen pa SMS, pou yo kapab di w egzakteman si tramite w la li rechaza oubyen si yo apwouve l. Se tout sa nou te vin moutre w jodi a, kòman e kijan w ap kapab retire dezyèm 10% pa w la nan AFP ke w ye a. Deja si w renmen travay ke n ap fè a, n ap mande w pou abòne avèk kanal YouTube la, kite yon kòmantè pou nou, ba nou yon like, se sèl fason ou kapab sipòte travay sa. Pa bliye ke moun ki t ap sèvi w la, se te toujou frè w Wadner, n ap kwaze nan yon lòt videyo.